Bonjou, bonjou, jodi a m pral montre nou kòman pou nou fè yon bèl ti chou. Gen moun ki pa konn penyen ditou, menm yon chou yo pa ka fè. Ok, gen diferan tip de chou. M pral montre nou kòman pou nou fè yon bèl ti chou. Avan ke nou kòmanse, m pa twò renmen mete pomad. Se avèk jèl sa m sèvi. Jèl sa li vrèman bon. Ou menm ki gen cheve ki di anpil, ou kapab itilize l. Ok, jelatina. Men li. Bon, n ap pran ti kal. Tchap, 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 tchap. An pase trè rapid. N ap fè sa trè rapid. M ka retire yon ti kal cheve pa dèyè. M vrèman renmen penyen konsa. Mwen m ap penyen, m renmen ti modèl sa m pral montre nou la timoun. M vrèman renmen. M renmen fè l anpil, m renmen penyen konsa anpil. Ok. M pa konnen si cheve a byen trase, paske peny m t ap chèche m fè videyo a pou nou an. E pa li m jwenn timoun. M pa peny wi. Peny m t ap chèche pou m montre nou chou a. E pa peny lan m jwenn timoun. M jwenn sa m fè l avè l. Ay! Cheve yo mande retouch, yo fè m mal. Bagay yo pa fasil. M pa vrèman demele l vre non timoun. Se montre m ap montre nou men. M pa vrèman demele l vre. Ok. Se konsa jan nou wè an. Si nou vle toujou, nou ka pase yon ti kal jèl. Si w vle, ou ka toujou pase yon jèl ankò. Ok. Si w vle ajoute ti kal jèl, ou ka pase ankò. Men dèyè a, m pa vrèman konnen si l byen trase. Ou ka met boujoli oubyen si w gen ti barèt sa yo. Ou ka fè chou avè l si w pa kote. Ou ka achte ti barèt sa yo, yo vrèman bon. Ok. Ya. Chou a fèt timoun. Chou a gentan fèt. Ok, men ni. Chou a fèt. Mèsi, mèsi. N ap wè nan lòt videyo. E m ap pote pou nou. Pa bliye abòne, pataje. E tèt la gentan vrèman bèl la. M ka menm al nan maryaj.